Gwo diskisyon pete nan Real Madrid fanatik foutbòl mwen yo pou 2 antrenè sa yo. Zidane oubyen Mauricio Pochettino, gen youn nan nèg sa yo dirijan yo di ta dwe pran tèt ekip la apati de sezon kap vin la. Men gon gwo batay ki leve la, gon gwo diskisyon ki genyen. Paske gen anpil ki di fòk se Mauricio Pochettino nou ta pran anndan ekip Real Madrid lan, misye lap ka pèmèt ke nou genyen anpil avantaj e dayè yo di Zidane te gentan genyen 2 pasaj li fè nan Real Madrid pa gen enterè. Men gon lòt bò nan dirijan yo, yo di konsa towo sa ki rele Zidane nan se misye ki ta dwe pran tèt ekip sa paske li konnen e li genyen tout mannyè pou l fè Real Madrid genyen Lig dè Chanpyon e Real Madrid moman sa map pale la mesye se dife ki leve anndan vestyè ekip sa. Nan videyo sa nou pral pot tout detay yo pou ou, nou pral fè w konnen kiyès Zidane li menm li chwazi la paske Zidane gentan fè konnen gon jwè la depi l pran tèt ekip lan lap vini avè l nan ekip lan. Alòske bò kote Pochettino, misye pwomèt li menm gon atakan la li bay garanti depi l siyen avèk Real Madrid lap fè l vini anndan ekip sa. Men avan jan di l lan, pataje videyo sa, tanpri. Abòne ak chèn sa pou pa rate anyen epi like videyo sa si w apresye travay kap fèt lan. Bon, ti mesye kisa k genyen? M pral ban n tout detay yo. Maten an la, gon medya ki rele Radio Marca ki bay enfòmasyon sa. Zinedine Zidane ak tout Pochettino, 2 nèg sa yo se nèg ki plis favori la pou ta ranplase towo sa ki rele Carlo Ancelotti nou konnen ke yo anonse sou depa. Menm si bò kote dirijan Real yo, jiskaprezan yo poko di anyen si efektivman misye li pral jwenn lèt demisyon l lan. Men, tout bagay montre aklè tou ke towo sa ki rele Carlo Ancelotti an, otomatikman misye ta elimine nan Lig dè Chanpyon, otomatikman li ta pran yon katriyèm kal afile kont Barça, Real ka menm revoke l pandan l fin fè sa. Ebyen, se pou sa medya li fè nou konnen ke aktyèlman la gon batay. Paske Real Madrid yo klè sou sa, menm lòske anyen poko defini pou Ancelotti, men 2 antrenè sa yo se youn nan yo ki ta dwe pran tèt ekip lan selon medya. Zidane. Gon bò nan dirijan yo ki di konsa Zidane, misye konn kay lan deja. Zidane, misye pote siksè anndan ekip lan deja. Li pran Liga, li pran Lig dè Chanpyon, e misye li pote anpil kichòy anndan ekip Real Madrid lan. Nou sonje avèk Ronaldo, 3 Lig dè Chanpyon youn dèyè lòt. Nèg yo di Zidane ta dwe pran tèt ekip sa. E gon lòt bagay yo di ankò. Yo di Zidane sa, li pral pèmèt tou ekip lan, yo nòmalman kapab genyen jwè ki pi fasil. Paske aktyèlman la, Real nan yon batay pou Jude Bellingham. E dirijan yo di konsa, si Zidane vini, misye pral pèmèt ke nou genyen Bellingham pi fasil. E Zidane di, mesye pa gen pwoblèm. Mwen ka jere ti sa. Paske Bellingham, misye gen kòm idòl towo sa ki rele Zinedine Zidane nan. E Zidane, misye, nou tout konnen, se yon nèg kanmenm, li pa tèlman konn pale kòmsi bo palè, men, e dè ke li rive pou l konvenk ou, l ap konvenk ou. Nou wè sa, kòman l te fè avèk Hazard, kòman l konvenk tout nèg sa yo. Misye di ni Hazard, ni Bellingham, nèg sa yo l bezwen yo e l ap fè Bellingham vini. Ok? Mentnan, gon lòt kote bò dirijan yo ki di, mesye, nou pa nan Zidane nan. Paske Zidane, misye, li vin nan Real lan pandan 2 fwa deja, e misye fè wout li deja, e a chak fwa se li ki demisyone, donk se kanmenm diskou l ki fini. Ok, nèg yo di konsa, an nou eseye plito avèk towo sa ki rele Mauricio an, ke nou tout konnen se yon antrenè ki pa kòmsi, ki pa chanpyon Lig dè Chanpyon, men ki gen yon bèl pakou kanmenm, sot nan Tottenham, fè final Lig dè Chanpyon, li jwe avèk ekip Paris an, e yon bèl foutbòl, menm si te manke tit Lig dè Chanpyon an, men, mesye, nèg yo di, m panse ke nou gen ase eleman pou nou kapab fè siksè avèk towo sa ki rele Pochettino. Ok? E sa la l kreye diskisyon sa a, paske nèg yo aktyèlman la, yo ap pale, yo bezwen konnen yon desizyon final, kiyès si toutfwa Ancelotti kite ekip lan, ki pral pran ekip sa. Èske se Zidane oubyen Mauricio? La se la kesyon an chita. Men, mesye, jan m te di l lan, analiz pa m nan li trè senp. Men avan sa, kite m pataje avèk nou enfòmasyon an. Pochettino, misye di avèk dirijan yo konsa, si toutfwa mwen gen chans pran tèt ekip lan, mwen garanti nou m ap fè nou jwenn atakan sa k rele Harry Kane. Ok? Nou konnen Harry Kane e se te kanmenm ansyen antrenè l Pochettino ye. Donk li pral pi fasil tou pou l adapte l nan ekip Real lan. Ok? Donk misye di la li menm, m ap ba nou towo sa k rele Harry Kane nan, si tout fwa se mwen menm ki jwenn chans pran tèt ekip sa. Se konsa batay lan pete la e m ap tann pou m wè kiyès finalman k pral gen batay sa ant Zidane oubyen Pochettino. Mentnan, analiz pa m sou sa, mwen m te di l deja, m panse ke Real Madrid li bezwen lòt diskou. M pa kwè kanmenm yon twazyèm, mwen menm m pa kwè vrèman nan yon twazyèm manda pou Zidane. Ok, m pa kwè l. Sepandan, m panse chwa l pral revyen a dirijan yo, se yo k pral konnen kiyès y ap pran. Paske, gon bagay ki klè, Zidane di sa deja. Zidane ou santi ke misye, bon, dayè, misye tounen nan Real la, li pral gen pou l afwonte Vinicius Junior. Li pral gen pou l afwonte Karim Benzema. Bon, Benzema menm si m konnen se bon zanmi l, men Vinicius omwen ke nou konnen tout fanatik Vinicius yo gen pwoblèm sa avèk Zidane. Zidane, misye, li pat janm lanse Vinicius, pou otan k te gen tout talan sa, olye l te bay Vinicius jwe se te Hazard. E se la, si aktyèlman la ou gen Vinicius ki se prensipal zam ofansif Real Madrid, e ke Zidane pran tèt ekip sa, donk li ka mal sone. Li ka mal sone pou Vinicius. E dotanplis, jan m te di l lan mesye, diskou Zidane nan, ann chanje diskou. M panse l t ap pi fasil avèk yon Pochettino, misye te ka pran tèt ekip sa. San oubliye gen anpil lòt antrenè, pa sèlman 2 nèg sa yo. Gen Xabi Alonso, gen Raúl. S on lòt diskou kòmsi gwoup sa bezwen. Paske m sonje Real te gen yon foutbòl, byen ke se avèk Zidane li te ye, yon foutbòl flèch, epòk 2016 yo mesye, bagay tèt chaje nèt wi. Bagay tèt chaje nèt wi mesye. Ok? Donk mwen, jan m di l lan mesye, n a di m kisa nou panse, ki chwa n ta fè ant 2 nèg sa yo. Men bò kote pa m, m panse ke si se mwen ki dirijan yo, m ta panche bò kote Mauricio. E ou menm kisa w t ap fè? Pataje videyo sa, like epi abòne.